nan jou ki te pase yo. E n ap pale tou de n ap pale tou de choz nou wè ki kòmanse ap fèt an Ayiti pandan ke n ap eseye N ap eseye wè pwoblèm yo, n ap eseye wè tout sa ki pa mache an Ayiti, pa bliye emisyon an se pwoblèm peyi m. Men konsa tou nou genyen, nou genyen de jèn k ap pran fòmasyon, nou genyen de jèn k ap pran fòmasyon. Petèt ke nou gen yon sijè byen detèmine toutalè nou pral, nou pral rantre ladan l wi. Men malgre jan w wè Ayiti an, nou gen jèn, nou gen moun k ap aprann. Kisa n ka di yo? Kontinye aprann oubyen Piga yo aprann. M swete yo kontinye aprann malgre peyi an pa ofri yo anyen, men gon lè y ap kapab enben entegre, y ap kapab entegre mache an pou yo kapab yo menm jwenn e kèlke choz k ap itil yo. Enben nou pral jwenn nou gen yon fòmasyon ke e e UNICEF li menm li te li te mete sou pye, li te mete sou pye, e ki te se yon fòmasyon e ki finanse pa gouvènman Kanada a, e epi Institut National de Formation Professionnelle e Bureau de l'Organisation Internationale du Travail, OIT, ki te fèt an Ayiti, men fòmasyon sa a, se te yon fòmasyon kote ke moun yo te pran a kè, mwen ta pral jwenn yo, yo fè remiz e anviwon 140 sètifika avèk des adolesan nan katye Site Solèy Kwadèboukè. E moun sa yo nan kisa yo fòme? Yo fòme nan mekanik moto, couture, transformation de déchets en objets d'art, e pil bagay nou wè nan lari yo, pil bagay k ap sal lari yo, ebyen gen de timoun ki gen konpetans nan domèn e transfòmasyon des déchets, des ordures, ebyen pou yo vin fè yo des matières, yo vin fè yo des objets d'art. Pa egzanp, nou konn ap wè yon seri de bèl ti po, yon seri de bèl ti flè A kisa yo reyalize yo? Gen moun ki reyalize yo a bwa djina, avèk po tampico, po fiesta, lòt ti choz ankò. Sa vle di, sa yo li vrèman enpòtan pou peyi an li jwenn jan de fòmasyon sa yo. Nou voye yon gwo kout chapo pou ebyen òganizasyon sa yo ki te finanse ebyen fòmasyon sa, ok. E se vandredi 13 septanm lan, e yo te, yo menm yo te remèt, ebyen, sètifika sa yo avèk de zanmi, de jèn adolesan ki fòme nan domèn nou sot site la yo, e nan mekanik, e fòme an mekanik moto, couture, transformation de déchets en objets d'art. Sa vle di, sa li vrèman, li vrèman enpòtan pou ke jèn yo kontinye yo menm yo aprann de bagay. Mwen menm kite m di nou. Byen ke peyi Dayiti pa ofri nou anyen, peyi a gen anpil pwoblèm, li pa ofri nou anyen, men pa janm sispann aprann. Pa janm sispann aprann, l ap itil nou, l ap bon pou nou. Chak nou aprann, ebyen, lè peyi an gen pou l chanje, ebyen, ou p ap oblije, ou p ap oblije pral kraze tèt ou. Tankou m toujou di yon seri de moun. Lè peyi an te plizoumwen, nou te konn ap manifeste, gen yon seri de choz nou te konn ap fè. Gen moun ki te konn ap di, finalman, moun yo ap di yo se chomè, y ap di yo nan chomaj, yo p ap travay. Men, èske si yo ta rele yo la, yo di yo bezwen de moun ki gen de sètifika oubyen de diplome, èske y ap jwenn nan tout moun k ap manifeste, k ap di yo bezwen travay, yo bezwen yon anplwa? Èske si yo ta di vin ak yon sètifika oubyen vin ak yon diplòm, y ap jwenn de jan ki kalifye? E sa fè m di w, moun yo gen de moun ki plis kwè nan voye monte, nan fè yon seri de choz, men yo pa fòme, yo pa fòme dirèkteman, yo pa fòme reyèlman. Sa vle di, nan sans sa a, moun yo, yo pa, y ap mande travay reyèlman, men èske yo fòme? Èske gen yon fòmasyon adekwat reyèlman? So, nou felisite, nou felisite òganism sa yo ki te pran a kè yon fòmasyon de tèl anvègi. E n ap pale ankò de inogirasyon lekòl sou le plan edikatif, nou wè e peyi an plizoumwen, m pa konnen si se atravè emisyon Pwoblèm Peyi m, dirijan yo kòmanse pran konsyans, yo kòmanse tande sa ou dwe fè, ebyen, n ap di w, gen 2 lekòl ki inogire, ebyen, inogirasyon sa yo fèt nan premyè, alò, se pou elèv premyè a sizyèm ane fondamantal, ok, e se 2 sik fondamantal sa yo ke yo menm yo te pran an chaj. Se nan kad yon pwojè, dans le cadre du projet d'éducation de qualité en Haïti, yo rele choz sa, PEQH, e Ministè Edikasyon Nasyonal li menm, li inogire 2 nouvèl lekòl fondamantal, ok? Ebyen, lekòl sa yo se L'école nationale de la Brésilienne ki twouve li nan premyè seksyon kominal de Benè. Moun Benè yo, moun Benè menm jan avè m yo. Konbyen moun Benè k ap swiv nou la a? Moun Benè menm jan avè m yo, ebyen, premyè lekòl, nan premyè seksyon kominal Benè, depatman Sidès, e se nan La Brésilienne, La Brésilienne, École nationale de la Brésilienne, nan premyè seksyon kominal de Benè, yo inogire li, e École nationale de Simon, dezyèm seksyon kominal Dansavo, nan depatman Nip, ebyen lekòl sa yo jwenn, ebyen, inogirasyon yo kote ke y ap kab kòmanse desèvi popilasyon an. E pa bliye, jan nou di w lan, lekòl sa yo se lekòl ki rive nan dezyèm sik fondamantal, men y ap panse nan ane k ap vini yo pou yo kapab mete twazyèm sik fondamantal lan pou yo wè kòman timoun ki ap kite dezyèm sik yo, yo menm pou yo antame kesyon twazyèm sik fondamantal lan. Sa vle di nan sans sa, nan sans sa Leta li fè yon ti ouvri zye li, paske gen anpil moun ki te bezwen sa, gen anpil moun ki te bezwen sa, Leta ap wè kòman li kab jere, li kab jere e popilasyon ki plis defavorize yo. Enben, nou gen plizyè lòt choz ankò nou pral pale. Nou pral pale tou la Fédération des maires haïtiens et dominicains, yo menm yo te jwenn yon akò, yo siyen yon akò. Enben, kisa ki di nan akò sa? Èske reyèlman, jan moun yo konn ap pale de relasyon ayisyen avèk dominiken, sitou nou wè sa k ap pase sou fwontyè lan, e nou wè ki dega, ki bagay, ki deblozay k ap pase sou fwontyè lan, èske reyèlman, èske reyèlman, ebyen, akò sa yo? Ebyen, nou gen prezidan FENAM nan ki se Jude Edouard, Jude Edouard Pierre, ki se prezidan de la Fédération Nationale des Maires d'Haïti, FENAM, e li se mè de la commune de Carrefour. Ebyen, mesye sa a, li te ansanm avèk Paranco, e René Paranco, ki se prezidan de la Fédération Dominicaine des Municipalités, e te gen an prezans yo e 2 mè de la fédération, te genyen anbasadè de la République Dominicaine Alberto Emilio Despradel Cabral, epi nou te genyen anbasadè Espay lan ki se Pedro San Serrano, ebyen yo te nan yon delegasyon kote ke 11 septanm lan ki sot pase an, yo te parafe, mezanmi, yon akò a Petyonvil e pou yo sipòte, pou yo ranfòse sistèm minisipal la e pou yo kapab wè kòman yo kapab jwenn yon mezi pou yo vanse vè la desantralizasyon an Ayiti. E so, akò sa a, se yon akò ki jwenn antre mè nou sot site la yo, kote ke yo vle pou yo te kapab jwenn yon fason pou kesyon desantralizasyon an Ayiti an li menm li posib. Ebyen, akò sa a, e sa yo antame an tèm de pwosesis lan, li jwenn yon finansman de Agence Espagnole de Coopération Internationale pour le Développement, ki se AECID. Ebyen, nan pwotokòl dakò sa a, ebyen, l vize pou enstitisyonalize la kolaborasyon e koperasyon antre minisipalite nou sot pale la. So, n ap tann pou nou wè sa k pral genyen. Men pandan nou sou menm pwen sa, kite m di nou, te gen yon rimè ki t ap kouri, ki te fè kwè ke fwontyè Repiblik Dominikèn nan li te fèmen. Daprè reprezantan dominiken yo, yo fè santi ke yo pa di fwontyè lan li menm li fèmen, men yo di y ap pran de nouvèl mezi pou ke yo evite Ayisyen pote boure sou fwontyè lan, nan kesyon pa gen gaz an Ayiti an, pou ke nou menm Ayisyen nou pa pote boure sou yo, pou pa vin gen anpil pwoblèm. E yo menm fè siyale, kèlkeswa Ayisyen k ap tante rantre an Repiblik Dominikèn san papye, enben yo genyen de enstans ki la pou yo kwape yo, sòlda yo la pou kwape yo, pou yo bat yo an Ayiti. Paske yo menm, yo vle ke fwontyè lan li menm, li sekirize. Nou menm nou pa peyi, Ayiti, nou se yon peyi espesyal, nou se yon andwa trè espesyal. Nou gen de bagay nou pa ka fè. Enben, kòm yo wè nou se yon danje sosyal pou yo, yo kouri, yo pran de mezi pou kwape yon seri de Ayisyen k ap tante rantre an Repiblik Dominikèn. Enben, nèg yo, yo menm, yo fè an sòt pou ke sa li menm, li pa repete, Ayisyen k ap kouri vini sou fwontyè la. Kidonk, nou ka toujou di sa nou vle, toujou panse sa nou vle, men sa ki si, se ke Dominiken yo, yo menm, y ap panse peyi. Ok, y ap panse peyi. Nou menm, n ap jwe, men Dominiken yo, yo menm, se peyi ke y ap panse. An nou fè efò, an nou fè anpil efò, an nou fè anpil efò pou ke nou kapab jwenn yon ale mye nan peyi an, pou nou ka sispann pran imilyasyon nan men Dominiken yo. E yo di, daprè sa ke yo menm yo fè siyale, yo di yo p ap jwe avèk Ayisyen. E nou konnen Ayisyen yo pa vwayaje, se pati yo pati, anpil ladan yo, nou konn nan ki fason ke yo menm yo kite Ayiti. Imaj n ap bay lan, li vrèman lèd, li vrèman lèd pou moun k ap swiv nou nan entènasyonal lan, imaj yo vrèman lèd. Konsa, Repiblik Dominikèn li menm, li pa dakò, li pa dakò pou ke, ebyen, nou menm n ap pote boure sou yo konsa. E ou menm ki branche, pa bliye nou pral ouvri espas toutalè pou ou rele, kapab pataje mo ke ou genyen. Jodi an nou pral pale de yon sijè ki vrèman, vrèman daktyalite, ki vrèman enteresan, e kote ke ou menm antanke Ayisyen, ou pral kapab opine. Ou menm k ap swiv nou sou Facebook lan, ou menm ki sou YouTube k ap swiv nou, ou menm k ap swiv nou egalman sou www.radiocplus.online, ebyen, ou kapab opine, ou kapab opine, ou kapab plase mo pa w nan 809 475 32 45, se nimewo ou menm pou rele, ou kapab plase mo pa w nan emisyon Pwoblèm Peyi m e aswè an. E nou genyen korespondan nou yo k ap aranje yo la pou yo pote enfòmasyon pou nou. Nou gen Pedro depi Ayiti, nou genyen zanmi nou Clara ki Santiago, ki deja te reyalize repòtaj pou nou. Nou pral genyen pou nou fè w viv sa nan yon ti tan ki pa two lwen. E antretan, kite nou salye zanmi nou yo ki gentan branche, zanmi nou yo ki gentan e k ap swiv nou, e n ap salye zanmi nou, zanmi nou ki branche nou, zanmi nou ki branche nou, ki se Alan, Alan Pierre. Alan Pierre ki gentan fè nou siy. Mèsi zanmi m. Mèsi e n ap salye ankò Pierre Louis e Jamson ki ap swiv nou. Dany Danger depi Delma 83, zanmi m, nèg Benè toutan, e PDG Dalès Lexan ki ap fè tout manèv teknik yo pou rann live lan li menm li pase lwil, li trè, trè, trè klè. E n ap salye ankò yon fwa tout lòt zanmi ki pral pataje. E ou menm k ap swiv live lan, pa bliye pataje. E nimewo pou ou rele pou ou kapab antre an kontak ansanm avèk nou, pa bliye. E pou ou kapab rele, n ap pran w an dirèk, se 809 209 475 e 32 45. Nimewo pou nou rele, apèl pa WhatsApp, apèl WhatsApp. Epi nou genyen 829, 829, 829 e 569 e 31 97, se nimewo pou ekri mesaj, ok, tèks, tèks WhatsApp. E nan emisyon an, n ap resevwa w, ok, n ap resevwa w. An nou rele, an nou rele oubyen ekri. Egzakteman, Dani, ou ka rele, e ou ka rele, ou ka rele, e nou bay nimewo an, 809 475 32 46, se nimewo pou rele. Sijè nou gen aswè an, e zanmi m yo, kisa, kisa peyi Dayiti ofri jèn yo? Èske n ap tande? Èske n ap tande? M vle ke nou tande. Kisa peyi Dayiti li menm li ofri jèn yo pou ke yo menm? Ti a tèlman bèl. Kisa peyi Dayiti ofri jèn yo pou ke yo menm yo gen anvi rete an Ayiti toujou? E m t ap swiv de zanmi pandan jounen an k ap fè deba sou kesyon kisa etid inivèsitè li itil yon moun nan moman n ap pale la a? Etid inivèsitè an Ayiti, kisa li itil yon jèn pandan n ap pale an la? Yon jèn ki fè 4 an, ki fè 5 an, ki fè 7 an, ki fè anpil tan ap aprann, kisa li itil li kounye a la an Ayiti? Èske diplom sa a oubyen lisans sa a e li itil jèn nan? Ok, se sijè, se sijè pou nou debat aswè a, ou menm k ap swiv nou. E nou ekri nimewo an, Dani, nou ekri li, se 809 475 32 45. Sa se nimewo ou kapab rele, n ap pran ou an dirèk sou radyo an. E lòt nimewo an ki se 829 lan, se 829 lan, se nimewo pou ou menm ou tèks mesaj. Mèsi, kontinye, kontinye pataje live lan. Kontinye pataje live lan avèk tout zanmi nou yo. Ok? Byen. An nou pran yon, an nou pran, n ap salye ui Diego James ki branche. E pa bliye, e pataje live lan jan nou di an, pataje li. Pataje li avèk zanmi nou yo. Pataje l nan gwoup WhatsApp yo. Emisyon Pwoblèm Peyi m sou Radyo Se Plis. Ebyen, se konsa nou menm n ap vanse. E an nou gade lè an tou. A 10 è nou pral pran Pedro, nou pral pran Pedro, e korespondan nou depi Ayiti, ki pral genyen pou pote tout aktyalite ki ap brase bil peyi an pou nou. Men antretan, an nou nan Pwoblèm Peyi m. Nou nan Pwoblèm Peyi m, emisyon ki pase sou Radyo Se Plis chak mèkredi de 9 è pou 11 è. Ebyen, avèk zanmi ou Vladimir Michel epi Dalès Senexan. E se yon emisyon n ap fè analiz, n ap brase lide, n ap brase lide sou tout sa k ap pase, sou tout pwoblèm Ayiti li menm li l ap fè fas pandan jou yo. E aprè nou fin ba w kèlke choz k ap brase bil peyi an, an tèm de enfòmasyon, e nou pral genyen pou korespondan nou konplete enfo sa yo toutalè. Ebyen, an nou antre nan sijè sa non. Ou kab ekri, ou kab ekri sou WhatsApp wi la. 829 569 31 97, se nimewo ou kapab ekri. E 809 475 32 45, se nimewo ou kapab rele. Alò, depi ou rele, n ap tou mete w an dirèk pou oditè w lan li menm li kapab enfòme de tout sa ke ou menm ou genyen a pataje. Epi nou genyen tout zanmi ki ta vle opine, pa pè, pa pè. Tout zanmi ki ta vle opine, pa pè opine. Sijè a, kisa, ok, yon jèn ki an Ayiti nan moman n ap pale la, kisa ki motive, kisa ki enterese l kontinye etidye an Ayiti? Yon etid inivèsitè, kisa sa itil yon jèn ki an Ayiti? Ou menm ki an Ayiti k ap fòme, èske ou pa konn poze tèt ou kesyon sa a dèfwa pou di, waw, men jan m wè peyi an la, kisa sa itil mwen? M nan dezyèm ane oubyen m nan premyè ane oubyen m nan twazyèm ane? Kisa sa itil mwen? Sijè a, e Dani, se nan moman n ap pale an la, Kisa yon etid inivèsitè li itil yon jèn ki an Ayiti? Kisa ki motive? Bon, m eseye di l konsa. Kisa ki motive? Ki enterè yon jèn genyen pou l kontinye etidye an Ayiti? Ki enpòtans fòmasyon jèn sa genyen? An nou di moun, an n pa di jèn sèlman non, gen yon seri de moun ki pa jèn k ap aprann mwen la. Paske m gen yon zanmi m ki te, m sonje ki te lekòl ansanm avèk mwen, li te nan nenpòt 40 konbyen tan yo. Byen ke kesyon jèn nan m pa gade l an matyè daj, men m gade li an matyè despri, kapasite panse, tou sa, se konsa mwen gade kesyon jèn nan. Ok? E li te anviwon 40 konbyen tan yo. Men li te ap aprann. Li te gentan fè 2 inivèsite, epi li te vin ap aprann ankò. Ok. E nou gen yon apèl, nou gen yon apèl, nou gen yon zanmi k ap rele nou. Zanmi m, ou an dirèk, ou sou Radio C Plus, ou nan emisyon Pwoblèm Peyi m. Alo? Alo. Bonswa. Bonswa zanmi m, di nou non, di nou non kote ou branche e kòman w ap viv emisyon Pwoblèm Peyi m nan moman e sou kisa ou vle opine aswè an. Gon reta, m pa konn tande m byen Vladi? Wi wi, se pa WhatsApp li ap toujou gon reta. Men ou mèt swiv nou epi n ap pale. Ok, non pa m se Danger Dany, m branche depi Dèlma. Se yon plezi pou mwen pou m patisipe nan emisyon aswè a paske se zanmi nou, frè nou. E an ekip nou k ap fè emisyon paske se yon fyète pou nou. Mèsi. M panse m fyè pou m rele aswè a. Mèsi Dany, zanmi nou nèg Benè e nou fyè de ou zanmi m ki ap swiv bagay serye e ki gentan pataje emisyon an. E nou salye tout moun Dèlma yo, tout moun Ayiti ki branche. E ou tande sijè an, sijè an se yon jèn ki ap aprann an Ayiti, ki chwazi rete malgre jan peyi an ye an, ki enterè ke li genyen? Èske etid sa a li siyifi kèlke choz oubyen se jan moun yo konn di nan langaj kreyòl lan, se tan moun sa ap pèdi? Kòman w konprann kesyon sa a? Monchè, toudabò, nòmalman fòk w al lekòl, fòk ou fòme, fòk ou fòme tèt ou, fòk ou aprann pou w ka itil tèt ou, pou w ka itil fanmi w, pou w ka itil peyi w. Jan konviksyon prale la, jan politik peyi a mache la, jan bagay yo ye la, m pap ba w manti, m pa wè rezon e nèg sa yo tou yo pa bay moun anvi. Yo pa bay moun anvi rete lekòl, yo pa bay moun anvi al lekòl. Imajine yon senatè yo di w ki site nan kidnapin, yon senatè yo di w ki nan sesi, ki nan sela, prezidan yo site nan koripsyon. Imajine w, ki avni yon jèn ki lekòl jounen jodi a pandan se tan yo di w se palemantè k ap ame bandi. M pa ba w manti, m pa vrèman wè rezon pou yon moun ta kite tèt ou. Si w konnen se Ayiti ou bezwen sèvi, m pa wè rezon pou yon moun fòme tèt ou la. Prefere w kòmsi pou al fòme tèt ou nan yon lòt peyi, ou itil yon lòt peyi, menm ke ou ka toujou paske w se Ayisyen, men nèg yo pa ba w anvi rete la. Ou rete la, y ap tiye w, ou manifeste, yo ba w baton. Nèg yo dekourajan. Ok, sa vle di, daprè ou menm, Dany, moun ki ta sipoze modèl nou yo, se yo menm k ap fè yon seri de bagay ki sal, alò nou pa gen modèl, jenès lan pa gen modèl an Ayiti pandan moman n ap pale an la. E sa m di w, yo menm nou ta sipoze ap kòm yon, tankou w di l la, kòm yon modèl pou n ta swiv, se yo menm ki nan tout sa k pa bon. Imajine w gade yon jèn ki mouri Kafou, m tande. Vladimir Fede. E pa nan manifestasyon l te, e pa nan manifestasyon l te ye la pou sa m aprann. E pitit li ap sot chèche lekòl, li monte sou manifestasyon pou l al ap fè yon fason pou l pase. Bon, m pa konn kòman l arive tonbe anba men lapolis, pou l al arive mouri, monchè, bagay la di menn. Li mare espwa pou nou k ap viv Ayiti la. Vwala, sa vle di, e kesyon fòmasyon an Ayiti an, yon moun ka toujou fòme, men nan konjonkti lan la, jan peyi an ye la, si yon jèn jwenn posiblite pou l al fòme tèt li lòt kote, ke l ale, e lè yo sou fè peyi, li menm, si l ka pote kontribisyon pa l, l ap back an Ayiti e l al kontribye ladan l. Monchè, m ap salye Alan, Alan Lapierre ki anba live la la, zanmi nou, nèg lakay. Monchè, jan bagay la ye a, nòmalman, jan m te transfòme politik tèt ou men pou peyi Dayiti. Pa gen okenn espwa pou moun ke tèt ou al lekòl paske pa gen avni. Pa gen avni. Ok merci merci Dany merci zanmim e si w gen kèk moun kèk moun e nòmalman ki an Ayiti e toujou toujou fè yo pran des mesures de prudence paske nou konnen nou konnen Ayiti li pa bon se ces derniers jours epi moun Benè yo m konnen gen anpil ki branche nou la E pa bliye kontinye, kontinye pataje live lan, kontinye envite lòt moun branche emisyon an zanmim. Wi zanmi pam map share live la men ou konnen bagay yo tout fòk lòm kil fo a la plas kil fo paske toutan kel pa konsa peyi a pap janm ka mache paske menm alimantè yo diw sa yo diw e moun ki kapab fè bagay la se pa li menm ki nan plas la kòmsi ou vi ke ou se zanmim m nan pòs sa m gen dwa chwazi pou Pandan se tan, ou son m chwazi pran w kòm medsen, mete bò kote m. Pa gen moun ki ka di yon mo. Ou se, ou, sa vle di plas ou ka jere a e pa ladan l ou ye vre. Ou vi ke se yon bagay kolòn k ap fèt, ou se kolòn, ou se zanmi, Alan se zanmi m, menm lè l pa ka fè bagay la, se youn rale lòt, bagay la fò l chanje Ayiti, fòk nou tout leve kanpe, fòk nou di yon mo, fò leve kanpe pèp paske n ap pèdi peyi a, e nou tout k ap pèdi, paske nou gen peyi de echanj, nou pa gen peyi de echanj. Jounen jodi a ou gen dwa aletranje, mwen menm tou m ka aletranje men pa bliye nou tout se ayisyen, nou tout nou se Ayiti peyi se tout k ap pèdi, manman w la, manman m la, papa m la, nou tout se yon sèl Ayiti a nou vize. Ya se sa se sa l ye zanmi m paske youn nan bagay yo te aprann nou lontan e moun ki pa gen konpetans pou tèl domèn ou mete l ladan l li pa ka bay rezilta e m sonje gen yon chantè ki te chante mizik sa ki te di peyi an alanvè ebyen ki kote medsen an ye medsen an vwala sa vle di pou l te pwouve sa nou wè kòman sa vin pase sa vle di yon medsen ki ta sipoze nan yon lopital men se nan tribinal ke li ye pou pwouve ke bagay yo tèlman alanvè ebyen lòm ki fo li pa nan plas li ta dwe ye an sa montre ke nou menm lè ayisyen nou menm jèn k ap panse kounye a la ki petèt gen yon karyè nou antame nan echèl entènasyonal la an Ayiti, e fòk nou kapab nou menm malgre nou pa wè kote nou pral pase, men fòk nou kapab wè sa nou ka poze kòm aksyon an, pou nou ka poze pou nou chanje, pou nou pèmèt ke peyi an li menm li jwenn ray devlopman nou dwe fè l. Ok bro, m felisite w ankò, m ta renmen fè plis tan men fòk m lache liy nan pou yon lòt moun ki chwazi rele. Epi m ta vle w raple m ki jou fè emisyon an e kilè si se chak jou paske m ta renmen patisipe toutan paske ou se yon frè m ou se yon vye zanmi pou mwen si w pran yon inisyativ fò m kanpe avè w fò m follow w. Mèsi zanmi m Dany, emisyon an se alò pwoblèm peyi m se lè mèkredi 9 è pou 11 è chak mèkredi 9 è pou 11 è epi lè dimanch nou gon lòt emisyon ki se ekleraj trè byento ou pral jwenn li sou radyo se plis e nap gentan enfòme ou de tout choz sou lòt emisyon men antretan chak mèkredi 9 è pou 11 è pwoblèm peyi m son emisyon kap brase lide sou tout sa kap brase bil peyi a an tèm de pwoblèm an tèm de choz ki pa vle moun avanse an Ayiti. Enben ok frè m. M kontan m pataje live la nan plizyè gwoup. M kontan, m kontan anpil, m kontan anpil zanmi m. Kenbe la one love, anpil respè. M salye tout moun Benè ki anba live la. Anfòm zanmi m, m salye w tou, m salye tout moun Dèlma, tout moun Benè ki ap swiv nou nan moman n ap pale an la. Se te zanmi nou Dany, Dany Danger, yon zanmi, yon frè, ok, ki t ap swiv nou la. E nou gen Alan, Alan, Alan ou kapab rele Alan, e ou kapab rele nou zanmi m, e sou 809 475 32 45, ok, e sijè an se. Ki enterè yon jèn genyen pou l kontinye etid li ann Ayiti, sitou etid inivèsitè li? Ki enterè, ki sa k ka enterese l? Ki motivasyon, ki ankourajman l jwenn pa rapò avèk jan ansyen yo, jan pi gran yo ap jere? Èske nou menm jèn, nou gen yon enterè pou n kontinye ap etidye ann Ayiti, pou n kontinye ap pase mizè ann Ayiti? Alò nou kapab rele, e Dani sot rele, nou salye ankò yon fwa zanmi nou Dani, e Alan, Alan Lapierre, e ki branche, e nèg Belè, e n ap salye zanmi nou, e Roseline Jean Baptiste, epi Louis Diego ki branche, n ap salye Pastè Desjarmel Antoine ki branche. Pastè ou kapab rele, ou kapab fè nou siy, e paske sijè aswè a li vrèman enteresan. Nou nan emisyon Pwoblèm Peyi, n ap debat aswè an kesyon etid ann Ayiti, èske li enpòtan, èske jèn yo gen enterè pou yo kontinye ap etidye ann Ayiti, kisa sa pral itil yo, kisa sa itil yo, sila yo ki etidye ki gen nenpòt 5, 10 an, 15 an deja, kisa sa itil yo yon diplòm, yon sètifika oubyen yon lisans, kisa sa itil yo deja ann Ayiti. E youn nan bagay m ap di nou, diplòm oubyen lisans ke w gen ann Ayiti an, e gen de kote ou rive ansanm avè l, yo pa teni kont de li. Yo pa teni kont de li, se plis Ayiti ou ka fonksyone avèk sa w aprann nan. Ok? E san konte lòt bagay ki ap brase bil peyi an e ki pa fè fyète nou lè nou ale nan lòt peyi. Mezanmi, nou genyen PDG Dalès ki la ansanm avè nou. Nou konnen emisyon an, se mwen menm avèk PDG an ki prezante li. Eben, toutalè nou pral genyen yon bilten denfòmasyon. Rete branche, nou pral gen yon bilten denfòmasyon. E bilten denfòmasyon sa se Dalès Sélection ki pral pote l pou nou. Epi nou genyen korespondan nou Pedro k ap genyen pou l fè, pou l pote tout enfòmasyon yo pou nou. Li ap aranje la pou l pote enfo yo pou nou. Epi nou genyen oditè yo ki ap kontinye rele. E sila yo ki gentan ekri nou, talè nou pral panche sou SMS yo. E sila yo k ap rele, nou mèt pran ti pasyans, nou pral resevwa nou. Epi nou genyen repòtaj sa nou pral fè ou viv de kolaboratris nou, Clara depi Santiago ki te reyalize l pou nou. Ebyen n ap tounen, n ap tounen pou ke nou pote pou ou, ebyen, bilten denfo an. E tout swit aprè bilten denfo an, nou pral genyen Pedro ki pral rele pou l ban nou tout enfòmasyon yo. Ok, jan nou te anonse li, Dalès Sénexan ki pral genyen pou li pote pou nou bilten enfòmasyon an. E nou konnen nan emisyon Pwoblèm Peyi, nou toujou gen yon bilten enfòmasyon. Ebyen se PDG an ki pral pote l pou nou. Rete konekte. E se bilten an ki pral rantre lakay ou kounye a la. Bonswa tout moun, jodi a se mèkredi, mèkredi 18 septanm 2019, men bilten ki antre lakay ou, kòm dabitid nou deja konnen deja, depi tande son sa, nou deja konnen se bilten enfòmasyon ki antre lakay ou, deja nou di mèsi avèk Vladimir Michel ki te nan kote mikwo a, ki pou nou pase bilten enfòmasyon pou nou enfòme nou tout sa k ap pase nan sa ki gen a wè avèk peyi. Non pa m se Dalès Selexan, ebyen nou toujou la pou nou pote pou ou tout dènye enfòmasyon rapidman, men pwen k ap domine aktyalite a, gouvènman taywanè a pwomèt plizyè dizèn machin blende a Polis Nasyonal Dayiti, materyèl sa yo sipoze livre nan pwochen mwa ki ap vini la, selon anons anbasadè Repiblik Chin nan Taywann nan peyi Dayiti ta fè konnen avèk DG PNH la Rameau Normil 10 septanm ki sot pase la. Jounalis radyo Ozana FM Zidor Edmond pwayade pwayade lendi maten nan vil Jakmèl diran yon afwontman ki te genyen. N ap fè konnen dram sa a pase pandan ke yo t ap drese yon barikad epi jounalis korespondan radyo Horizon 2000 yo t ap tante travèse kawotchou ki t ap boule, ki te limen nan zòn sila, kote moun yo ki t ap manifeste yo te mete pandan yo t ap pwoteste kont afè gaz ki genyen nan peyi Dayiti. Aprè bann eskandal sou dosye ki ta fè konnen ke li menm senatris Dieudonne Louis Etienne te pran kòb anba pou vote an favè premye minis nome a William pou kounye a dosye a pran yon lòt kad kote senatris la li menm li tante remèt dosye a bay lajistis kont senatè Nòdwès la Sorel Yacinthe pou difamasyon. Epi gouvènman an anonse ogmantasyon pri gaz la sou mache a, si nou ta kwè premye minis demisyonè a Jean Michel Lapin. N ap siyale tou mezi sa deja pran e ogmantasyon pri gaz yo sou tout mache a, yon sitiyasyon ki ka koz bagay la vin pi konplike daprè anpil sitwayen nan peyi a. Nan sa ki gen a wè avèk afè gaz la toujou, 85 goud se kantite sa ki ogmante sou ansyen pri gaz la li menm li te genyen, tankou dyezèl la ki te vann 179 goud, enben li pase a 264 goud, kote yo ogmante 85 goud sou li, 85 goud ogmante sou kewozèn nan tou, ki li menm ki te vann 173 goud epi ki pase a 258 goud, alòske gazolin nan li menm li te vann 224 goud, ebyen li desann avèk 220 goud, men yon sitiyasyon ki pa twò rive sou konsomatè yo. Nan zafè asasina de mesye Vladimir Feder, 4 zam deja sezi, 4 polisye deja nan izolman, enspektè polis la deja ouvri yon ankèt sou asasina Vladimir Feder ki asasine pa bal lendi ki te 16 septanm 2019 la nan Bikini, komin Kafou, selon pòt pawòl adjwen polis la, Benjamin Jean Claude. Epi toujou afè gaz la poko ka rezoud nan peyi Dayiti, kòm anpil moun kapab konstate l, nou ka wè anpil moun avèk galon jòn, se sa k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti jiska prezan. Yon repòtaj li menm Clara Jean Baptiste, kolaboratris nou, te reyalize rapidman. Nou envite w koute Clara Jean Baptiste. Galon jòn, men nan tèt, sa k chita, sa k an liy, la a, nou pa ni nan yon legliz, ni nan yon manifestasyon. Nou devan yon ponp gaz ki twouve l nan kè kapital Pòtoprens lan kote ratman gaz la ap vale teren nan peyi a ki lakoz lopital, chofè moto, machin, piblik ou prive, nan gwo difikilte pou fonksyone kòmsadwa. Divès sitwayen lonje dwèt yo byen long sou otorite nan Leta a ki pa pran responsabilite l sitou nan ouvèti lekòl la. Plizyè chofè moto ak machin se ak anpil batay pou rive jwenn yon ti gaz. Yo kouche fou nan tout lari ak galon, bokit pou jwenn yon ti gout gaz. Chofè sa yo denonse sa k ap pase nan peyi a. Youn nan manm sendika transpò yo, Jean Louis Fortuné kwè ratman gaz la se yon mwayen pou moute pwodui premye nesesite yo ki pral ogmante soufrans sa ki pi mal yo. Jean Louis Fortuné. Gaz, sitou popilasyon an, li tèlman difisil, edikasyon an difisil, li pa wè ni agoch ni adwat kòman popilasyon an ka aksepte yon kou konsa, paske nou rekonèt gaz lan se yon pwodui transvèsal, lè ke li monte se tout pwodui premyè nesesite yo k ap monte, ò, n ap viv nan yon sitiyasyon ki trè kristal, menm manje popilasyon an pa ka manje. Pèp pa dwe nan sektè prive a, paske nou gen yon sektè prive ki se yon pakèt kriminèl. Pou nou di sektè prive, mwen m di machann ann Ayiti yo se yon pakèt kriminèl yo ye. Ofwa se anti pèp yo ye, ofwa gaz lan se yo menm ki gen kontwòl li, y ap toujou mete gouvènman an, laprezidans nan pwoblèm, paske se tòtire yo vle eseye tòtire popilasyon ayisyèn. Malgre chèf pakè Pòtoprens lan Paul Eronce Villa entèdi fè mache nwa ak gaz la, yon desizyon ki pa ebranle endividi sa yo, san konte kous taksi yo ki vin double. Antouka, n ap raple se pa premye fwa Ayiti ap fè fas ak sitiyasyon sa sou manda prezidan Jovenel Moïse lan. Jean Baptiste Clara, Radio C Plus. Mèsi Jean Baptiste Clara, jan n t ap tande l, se te Jean Baptiste Clara, kolaboratè nou ki li menm ki t ap enfòme n de tout sa k ap pase nan afè gaz la. Deja mèsi pou fidelite w ak atansyon w, w ap jwenn nou mèkredi pwochen nan menm lè a pou nou pote pou ou bilten enfòmasyon. Nou ki te la pou sèvi w se Dales Selexan. Rete branche radyo a pou swit pwogramasyon. Mèsi byen, se te PDG nou Dalès Selexan ki te la pou l te asire kesyon bilten enfòmasyon an pou nou, kote ke li t ap enfòme nou de sètèn choz. E m espere ke ou te vrèman apresye bilten an e ou t ap swiv aktyalite yo. E nou retounen ankò dèyè mikwo an pou nou kapab kontinye avèk emisyon an pou ou. Pa bliye, sou Radyo Se Plis, w ap swiv emisyon pa w lan, Pwoblèm Peyi m, ki pase chak mèkredi, 9 è pou 11 è di swa. Ebyen, se avèk zanmi w Vladimir Michel epi Dalès Senexan. Ou menm ki branche nou sou Facebook, nou salye w. Ou menm ki branche nou sou www.radioceplus.online, nou salye w. Ou menm ki branche nou tou sou lòt rezo yo, pa egzanp moun k ap swiv nou sou YouTube, nou salye ou. Tout zanmi ki nan fowòm Radio C Plus yo, nou salye nou. E nou salye zanmi nou Dany Danger ki branche nou depi Dèlma 83. N ap salye Alan Lapierre ki branche nou egalman. E n ap salye tout lòt zanmi ki fè nou siy ke yo branche. Se yon plezi pou nou menm nou kontinye sèvi ou antanke jèn ki pa ann Ayiti, men ki wè sitiyasyon kawotik Ayiti twouve l lan. Men nou menm nou vini pou nou kontribye, pou nou wè kòman nou kapab aranje sètèn choz, e konsa gen de konsyans ki va pran, e konsa Ayiti va jwenn yon chanjman. Pa bliye kontinye pataje live lan avèk zanmi nou, e konsa nou va ede sila yo ki nan bezwen. Byen, nou genyen, aprè bilten enfòmasyon, nou genyen Pedro, depi Ayiti, kolaboratè nou ki pral genyen pou li rele, pou li kapab ban nou kisa k ap fèt, kòman Ayiti ye, kòman aktyalite yo ye. Ebyen, finalman, se Pedro nou pral genyen ki pral rele kounye a la pou li kapab pataje ansanm avèk nou enfòmasyon yo. E pa bliye tout lòt zanmi ki vle rele, nimewo pou rele an, n ap pran an dirèk, w ap fè apèl lan sou WhatsApp epi n ap mete w an dirèk. 809 475 32 45, se nimewo pou rele, men nimewo pou ekri an se 829 569 31 97. Tande byen, sijè n ap debat aswè an, ki enterè yon jèn genyen pou l kontinye etidye ann Ayiti oubyen pou l kontinye etid inivèsitè li ann Ayiti, lè nou konnen kòman peyi Dayiti ye, lè nou konnen tout jèn ki aprann deja yo, se sou beton an yo lage, enben, nou poze kesyon sa. Ou menm, ou kapab opine ansanm avèk nou, ou kapab rele pou di nou, tankou jan Dany sot rele talè an, li di nou li pa wè okenn enterè pou jèn yo kontinye rete ann Ayiti, paske peyi Dayiti se yon peyi k ap antere nou. Li menm pran egzanp Vladimir Fédé ki apèn ap aranje l la pou l al enjoy li nan vi an, anben, epa yo detwi lavi l. Men peyi nou genyen an, men peyi an, Ayiti, notre pays spécial, notre cher Haïti, un pays très spécial. Se sa. Sa vle di, nou pa la pou n di jèn kite peyi an san okenn destinasyon. Non, nou pa la. Si vous n'avez pas de destination, nou pa konseye w ale fè yon seri de choz. Sa pou yon seri de moun k ap kite peyi an, k ap al pase anba fil, k ap fè yon seri de choz, kote ke imigrasyon ap pran yo, des agents fwontalye ap pran yo. Pa egzanp, la w ap pran yon seri de moun k ap vin an Repiblik Dominikèn. Gade kisa polis fwontalyè yo ap fè. Polis sa yo, yo ap jere kesyon fwontyè yo, yo pa negosye. Depi yo jwenn Ayisyen an, yo mete w anba kòd epi yo koupe w. Gade sa k rive Bahamas la, nan zòn Dorian, alò, nan zòn Abako, siklòn Dorian sot masakre Ayisyen nou yo. Ok, zanmi Bahamas yo, yo vrèman ap soufri e yo te menm di nou gen anviwon 400 Ayisyen ki pòte disparu. Sa vle di, Ayisyen yo vrèman ap soufri, sa ki Chili, ki gen pwoblèm papye, sa ki an Repiblik Dominikèn, ki gen pwoblèm papye, sa ki Brezil ankò, ki gen pwoblèm papye, tout sa yo se de fè makan ki di nou, waw! Sa ki pati san destinasyon yo sitou. Gen de moun ki vini, pa konn pou ki rezon l vini. Gen moun se jan peyi an ye an, l fòse kite l. E gen tou ki te nan twazyèm ane, ki te nan dezyèm ane, ki t ap fè kou lekòl, ki te gen biznis, men yo fèmen yo, yo kite peyi an. Ou kab konprann, bagay la vrèman terib, li vrèman terib. E nou menm antanke lidè dopinyon, ebyen n ap gade kòman nou kapab pote apui nou, pote sipò nou pou bagay yo yo menm yo kapab amelyore. Nou genyen zanmi nou Pedro, nou gen zanmi nou Pedro k ap rele. Wè Pedro, e bonswa Pedro, ou an dirèk sou Radio Surprise, di nou kòman aktyalite an ye, kòman peyi Dayiti li menm, e pandan dènyè minit yo li menm l ap viv. Alo Pedro? Il paraît que gen yon ti pwoblèm teknik, men n ap rejwenn Pedro toutalè. N ap rejwenn Pedro pou ke nou kapab founi w aktyalite yo, mezanmi. N ap rejwenn Pedro pou nou konnen kòman aktyalite yo, yo menm yo ye an Ayiti. Pandan moman n ap pale a la. Wè, jan n ap di an, ou menm ki kèlkepa, sa dwe touche w, ok, sa dwe touche w antanke jèn ki fin e fè, tankou jan moun yo konn di, 14 an lekòl, bon, gen moun ki pa fè 14 an, ok, gen moun ki pa fè 14 an lekòl. Gon seri de moun ki nan fwod, yo pa ka fè 14 an lekòl, kote pou yo fè 14 an lekòl sa? Ann imajine chak semèn moun nan nan yon klas epi l fè 14 an lekòl. Non, se nou pa konsa. Nou pa konsa. E pou moun ki fè 14 an lekòl oubyen moun ki fè 16 an, moun ki fè 12 an, moun ki pa fè tout tan sa yo. Ann imajine w, ou fè tout depans sa, ou tèmine etid klasik ou, kounye a ou rantre a linivèsite, epi ou aprann, ou fè 2 zan nan yon bagay, y ap ba w yon diplòm, ou fè 5 an pou yon lisans, oubyen ou fè 7 an nan medsin oubyen nan yon lòt choz. Ebyen, pou w fin wè ou etidye, paran an fè tout sa k depan de li, li peye lekòl pou ou, li peye inivèsite pou ou, aprè sa kiyès ki sou kont paran an toujou? Ou menm. Lè pou ta entegre mache di travay la pou kòmanse pran swen fanmi w, ebyen, se menm ou menm sa k ap mande manmi ban m 50 goud, manmi ban m 25 goud, m anvi pran yon kafe la wi manmi, m anvi bwè yon te. Oh, sa terib! Se pa posib. Se pa posib antanke moun, antanke sitwayen di peyi, antanke kretyen, ok, nou dwe gade bagay la jan l ye an. Ok? Mwen menm toujou di, depi n ka pote aksyon, nou ka poze dè aksyon pou nou ka poze dè aksyon pou nou sòti kote nou ye an, pou nou ede peyi an sòti, poze aksyon. Men nan nivo peyi an rive la, gen de aksyon nou pa ka pote. Nou pa ka poze ankenn aksyon e gen de choz nou pa ka avantire ladan yo, m di nou sa deja. E yon moun k ap viv an Ayiti nan moman n ap pale a la, se yon moun ki reziye l anpil anpil. Dayè, nou konnen jan bagay yo ye, tou depan de zòn nan. Lontan, nou te konn ap di, se te nan zòn Gran Ravin, se te Lasalin, se te Site Solèy, se te lòt zòn nou konsidere kòm zòn de non dwa yo, bagay yo te pi kawotik. Men kounye a la, se dan le peyi antye, se nan tout peyi an bagay lan kawotik. Sa vle di, jèn an pwovens, jèn nan kapital la. Nou gen yon aksyon nou ka poze. Nou gen yon aksyon nou ka poze. Mwen m pa konseye w kite peyi an si w pa konn kote w prale, si w pa gen anyen nan men w. E tout jèn ki gen an tèt pou yo lese Ayiti, premyè choz mwen menm m ap di w, premye bagay m ap di w antanke jèn, ou konte vin nan yon peyi frankofòn, mete fransèz ou. Aprann des choses manuelles, des métiers professionnels, aprann yo. Sa yo ap ede nou lè nou rive nan peyi an. Ou vle vini nan yon peyi espanyolofòn, vini avèk lang espanyòl sou ou. Pran lang, hein? Si se nan yon peyi anglofòn ou prale, pran anglè. Si se nan yon peyi kote yo pale espanyòl w ap vini, mete espanyòl sou ou. Epi aprann metye pwofesyonèl yo. An Ayiti, yo fè nou konnen ke si nou filozòf, nou pa ka aprann karelaj. Si nou filozòf, nou pa ka aprann plonbri. Si nou filozòf, nou pa ka aprann teknik Windows. Oh, men, c'est quoi l'histoire? Bon, nan peyi serye, se sa yo k ap mennen. Nan peyi serye, se sa ou dwe gen nan men w pou w vanse. Ki kwè ke sa yo ap ede w e w ap kontinye pataje l avèk zanmi w, kontak ou, pou ke yo menm e pou yo kapab jwenn des choses, pou yo kapab panse otreman. Ebyen, sa fè nou plezi, mon ami. E w ap aprann e sesi w ap nouri lespri w. Misye di nou ke peyi a pa ofri moun anyen, peyi a pa ofri moun anyen. Men nou dwe aprann. Ok, Alan di nou dwe aprann. Nou dwe aprann pou ke nan moman n ap kite peyi an, lè n rive nan lòt peyi pou n ka mete konesans nou an aplikasyon. E l di tou, si peyi an ta gen pou l bon, ebyen, depi w te aprann antanke jèn, ebyen, l ap itil ou. Men nan konjonkti la, jan bagay yo ye la, li fè konnen ke, ebyen, fòk nou trè pridan antanke jèn pou nan chèche lavi an Ayiti, nan mete konesans pou nou pa mouri menm jan avèk jèn ki mouri deja yo. Paske gen de andwa ou pa ka frekante, gen de espas lè w panse se de espas ki an sekirite, men w al pote boure, epi ou mouri. Men, Alan fè konnen nou dwe mete bèt sou nou, e lè w rive yon lòt kote pou ou pa bloke, ok? Se pou Ayiti, se pou Ayiti, li swete pou Ayiti li menm, li vin yon peyi ke n ap reve a, ki pou bay jèn yo plis opòtinite. Non. Alò, Ayiti pa bay jèn yo opòtinite menm, ok? Ayiti pa bay jèn yo opòtinite menm, e m ta swete ke pou Ayiti li menm, li bay jèn yo opòtinite pou ke yo menm, yo kapab jwenn fòmil lan. Paske yo di jèn yo se nou menm ki reprezante poto mitan chanjman an. Se pa sa yo di? Se pa sa yo di la? Jèn yo se nou ki reprezante poto mitan chanjman an. Men ki jèn y ap pale? Ki jèn? Ki fòmasyon alabaz? Ki estrikti ki mete an plas pou nou kapab sa yo di nou ye an? Pou nou kapab pote rezilta reyèlman? Ki chanjman yo ta swete wè avèk yon modèl jèn se bòdègèt ki enterese yo? Bon, kounye a se yon kesyon kawach ki enterese nou. Di m non, ki modèl chanjman nou pral tann? Kote ke si moun nan pa genyen yon mizik, kote ke k ap mete an valè yon seri de sotiz, enben l pa santi l byen. Di m non. Kisa w pral atann de jèn sa a? Kisa w pral atann, an? Kote ke lè valè moral yo pa mete yo an aplikasyon ankò. Kisa w pral atann de jèn sa a? E nan yon peyi ki strese yo. An? Yo pa ka al lekòl, men lekòl ouvri la yo pa ka ale. Sila yo ki nan inivèsite, di m non, pandan m ap pale an la, valè inivèsite ki pa ka fonksyone, nou sonje istwa inivèsite syans imèn, nou sonje etnoloji, nou sonje dwa de Pòtoprens, nou sonje lòt inivèsite yo. Brèf, pwoblèm ki genyen, yo pa ka fonksyone. Yon jèn ki fè katran, ki fè senkan ap etidye, e kounye a l pa ka travay, li sou kont paran l toujou. Ou wè kòman bagay la ye? Sijè an se ki enterè yon jèn genyen pou l kontinye etid inivèsitè li an Ayiti pandan ke nou konnen jan peyi an pa ofri jèn anyen, lè jèn nan fin tèmine, l fin diplome oubyen l fin gen lisans li, ebyen se sou beton an li lage. Se sijè sa ke n ap debat nan emisyon Pwoblèm Peyi aswè an. Ou menm ki vle rele 809 475 32 45 se nimewo pou w rele. Ou menm ki ta renmen ekri, menm jan Alan sot fè li, li te ekri, menm jan Dany sot fè li, li te rele, ou kapab fè li sou nimewo nou bay yo. Epi nou menm n ap kontan pou nou resevwa w nan mikwo Radyo Se Plis. Epi oditè w yo tou ap kontan aprann de ou menm ki pral pote kichòy pou yo. Enben, n ap fè yon ti respire, n ap tounen pou nou kontinye. Pandansetan, n ap fè tout manèv yo pou nou resevwa korespondan nou, Pedro, ki pral genyen pou l plase mo pa l, pou li ban nou tout aktyalite peyi Dayiti, nan moman yo la. Yon pèp ki ap soufri epi ki nan grangou. Yon pèp ki bouke tande bèl diskou. Lè m fin tande Ti Jan k ap pale, mwen di li bay Ti Jan vòt pa m nan pou peyi m chanje sa vin pi mal. Lè m fin tande Ti Jak k ap pale, mwen di l sove bay Ti Jak vòt pa m nan pou peyi m chanje sa vin pi mal. Pa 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 ble pa nwa, peyi m vle chanje. Pa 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 ble pa nwa. Inite m ap mande, pa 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 ble pa nwa, peyi m vle chanje. Pa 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 ble pa nwa, inite m ap mande. Si nou tout pran konsyans, pratike tolerans, si nou sispann goumen antre nou Ayisyen, san diskriminasyon, pou nou tout kenbe men, lè sa peyi n va chanje. Oh, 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 oh. Pa, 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 ble, pa nwa. Peyi m vle chanje. Pa, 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 ble, pa nwa. Inite m ap mande. Pa, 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 ble, pa nwa. Peyi m vle chanje. Ayiti bèl ti peyi. Pa, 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 ble, pa nwa. Bonjou, bonswa, ala traka. Pa bezwen mande kòman nou ye. Mwen wè kijan nou ye. Pa bezwen mande sa k ap pase non. Oh, mizè ap ogmante. Lè m fin tande Ti Jan k ap pale, mwen di li bon. Bay Ti Jan vòt pa m nan pou peyi m chanje sa vin pi mal. Lè m fin tande Ti Jak k ap pale, mwen di l sove. Bay Ti Jak vòt pa m nan pou peyi m chanje sa vin pi mal. Pa, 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 ble, pa nwa. Ok, ok, ou toujou sou Radio C Plus, w ap swiv emisyon pa w lan, Pwoblèm Peyi m, avèk zanmi w Vladimir Michel e Dalès Sinexan ki te la talè a, ki te pote pou nou bilten enfòmasyon an. Ebyen, n ap kontinye, n ap kontinye. E zanmi ki ta swete rele yo, ki vle plase mo pa yo nan sijè a aswè an, pa bliye n ap raple w sijè an, ki enterè yon jèn genyen pou l kontinye etid inivèsitè li ann Ayiti pandan ke nou konnen jèn ki fini deja yo, yo poko ka travay, e jèn ki fini deja yo, se sou beton an ke yo menm yo ye. Sa vle di, sa vle di, fòk genyen des aranjman ki pou fèt, men kòman ke yo menm, anpil moun ta sipoze aranje yo. Ki konsèy ou te ka bay ou menm k ap tande, e kisa ou ta renmen plase kòm mo? E se sa, nou ouvri mikwo Radio C Plus pou ou, pou ke ou menm ou kapab aranje w pou pote konsèy pou sila yo ki dans le besoin. Mèsi avèk zanmi nou k ap tcheke feedback yo pou nou sou Facebook. Zanmi pa nou, Dany, k ap tcheke feedback yo pou nou. E anfòm, anfòm zanmi m. E n ap aranje tout bagay, tout ti pwoblèm teknik pou live lan li menm, li pase e trè byen. Ok, n ap aranje, n ap aranje tout bagay. Aswè a la, nou pa konn kisa telefòn nan, telefòn yo ap bay la, nou pa konn kisa kamera nou yo menm ap regle la, so nou pa konn bagay yo menm la. Men nou espere ban nou bagay ki klasik, bagay ki nòmal. Dayè sou Radio C Plus, konnen Radio C Plus se yon radyo de la nouvelle génération, enben n ap fè bagay yo nòmal. E Pedro, Pedro k ap fè tout manèv yo pou li kapab li menm rele pou li pote aktyalite yo pou nou. E kite m di nou, gen anpil lòt bagay k ap brase bil peyi a. Gen anpil bagay ki daktyalite k ap brase bil peyi a, kote ke nou konnen, kote ke nou konnen Gen anpil Ayisyen nan moman n ap pale an la ki vrèman nan yon sitiyasyon difisil. E gen de moun nou te an poupale ansanm avèk yo pandan jou yo, e yo pa ka sòti. E ti rezèv ekonomik yo te genyen an, ti resous finansyè ke yo te genyen an, li sanse e kaba. E nou konn bagay lan, lè peyi lòk, nou konn kòman bagay lan. Mwen menm m te viv yon peyi lòk an Ayiti, e m pa mande pou m viv yon bagay konsa ankò. Jan m te viv sitiyasyon sa an Ayiti an, m pa mande pou m viv yon bagay konsa ankò mwen menm. So, m fè 2 semèn lakay mwen. Se ti resous mwen te genyen an mwen use. E ann nou imajine w, pandan ke w ap use ti resous ke w genyen an, w ap mande èske lòt moun yo, èske sila yo ki pa gen anyen, ou menm ki gen yon ti resous ou wè kòman sa di, kòman bagay lan ye wi. Men n ap mande avèk sila yo ki pa t gen, kòman yo te fè yo menm, kòman yo te fè viv? Kòman moun sa yo, yo menm, yo te fè viv? Paske ou menm ki te gen yon ti bagay nan men w, lè l vin fini, ou wè jan bagay lan terib. Ou wè kòman bagay lan terib. E sila yo ki pa t genyen? Amen. Bagay lan vrèman, vrèman dejenere pandan n ap pale an la. Gen anpil moun, se lakay yo yo fème, yo pa kapab pran lari paske yo pa vle al pèdi lavi yo. Mezanmi, pa gen gouvèneman, nou gen yon gouvènman k ap regle e k ap likide dè zafè kouran. Enben, moun sa yo, ebyen ke m t ap tande yon zanmi jodi an k t ap di, m pa ka konprann, premye minis la pen se yon minis demisyone ke l ye, e kòman l fè ap pran pawòl e kò li l ap di yon seri de choz. Men kite m di w zanmi m, ou an Ayiti, ou nan yon peyi trè espesyal. E dayè, poko gen premye minis. Se misye k ap likide dè zafè kouran. Se li menm ki la. Ok. Gen de choz li pa ta dwe ap fè, men pa genyen. So, gade valè tolalito ki genyen pou kesyon e Fritz William li menm li kapab e ratifye. E bagay la vin tèlman konplike, gen yon dosye kabrit k ap pale la, men nou menm nou poko ka rantre nan dosye a paske nou poko konfime sètèn choz, men dè rimè k ap fè konnen ke mesye a ta genyen de kabrit e li vann Leta ayisyen a 31 mil goud. Bon, nou pa konnen si se ta vre, mezanmi, bagay lan li t ap vrèman kawotik pou yon grenn kabrit ta koute Leta ayisyen 31 mil goud. Bagay lan vrèman ta terib, kote nèg yo sou rezo yo, y ap di w ke yon peyi, yon peyi, yon peyi, yon prezidan li te vini avèk kesyon bannann, yon peyi, prezidan te vini avèk kesyon bannann, e premye minis lan li menm, li vini avèk kabrit. Ok, sa vle di peyi a vin tounen yon peyi fritay nan men nou. Vrèman komik, e peyi a vin tounen yon peyi fritay nan men nou. Antouka, antouka, ki te peyi fritay, te peyi pikliz, li te peyi sa l ye a. Men nou menm, an nou gade kisa n ka fè, an nou gade kisa nou ka pote. An nou gade kisa nou ka pote kòm aksyon, kisa nou ka poze kòm aksyon pou ke nou wè kijan nou ka jere sitiyasyon sa an Ayiti. Ok, paske bagay yo lè yo pa bon, yo pa bon pou tout moun. Ok, lè yo pa bon, yo pa bon pou tout moun, e lè yo bon tou, yo bon e pou nou tout, paske nou se Ayisyen. Sa pa vle di mwen menm ki pa an Ayiti an, sa pa vle di ke mwen pa touche, paske m gen fanmi an Ayiti, m gen zanmi, m gen de kòlèg an Ayiti, ebyen, lè bagay la pa bon, se nou tout ki viktim. Ok? Ebyen, n ap kontinye e di a zanmi yo pataje live lan, pataje l avèk tout kontak nou, e pataje li ansanm avèk gwoup yo, pou ke zanmi yo, yo kapab anmagazine de bòn choz. Epi, kontinye, moun k ap ekri yo, moun k ap rele yo, kontinye, paske sijè aswè an, li vrèman enteresan. Ok? Ou menm ki fè eksperyans lekòl an Ayiti, ou konn sa m ap di an trè byen. Ou menm ki te nan inivèsite an Ayiti, menm jan avèk mwen, ou konn sa m ap di an trè byen. Ou menm ki kite Ayiti, ki nan yon peyi etranje, pandan n ap pale a la, ou konn sa m ap di an trè byen, paske ou te ann Ayiti. Gen nan nou la ki aletranje, nou te ann Ayiti, nou te kòmanse karyè nou, men nou te vin bay vag. Gen moun ki bay vag sou 2 zan, gen moun ki bay vag sou 3 zan, gen moun ki bay vag tou sou katriyèm ane an, pandan ke yo pral tèmine. Bon, mwen menm, gon bagay ki vrèman terib. Gon zanmi ki te nan inivèsite ann Ayiti, li nan katriyèm ane, dènyè ane pou ke li boukle ansanm avèk etid lan, zanmi an kite l. Li di so, m pa wè avni an. M pa wè mwen menm ki pral kontinye e ann Ayiti, jan peyi an ye la. Misye bay vag, li kite etid inivèsitè lan, li vwayaje. Èske li te fè yon bon bagay? Èske li te fè yon move bagay? Antanke jèn, antanke moun k ap tande, ou gen pou fè analiz lan. Ou menm k ap viv sitiyasyon Ayiti an, ou gen pou fè konklizyon an pou di, èske li te fè yon bon bagay? Èske se yon move bagay ke li te fè? Si ou di li te fè yon bon bagay, fòk ou agimante, fòk ou di ki rezon. Si ou di li te fè yon move bagay, fòk ou di ki rezon. E sesi, mwen menm k ap pale ansanm avèk ou la, si yo ta di m, si yo ta di m, èske li te fè yon bon oubyen yon move bagay? M t ap reflechi trè byen pou m di, si se jan m wè Ayiti ye la, si se jan m wè Ayiti ap fonksyone la, Dani di nou li gen rezon, li gen rezon pou l te lese. Efektivman, daprè dè fè ke n ap viv ann Ayiti la, li gen rezon. Daprè ou menm, avan l pran desizyon sa a, ou konn konbyen zanmi li swiv, konbyen zanmi l konsilte, ou konn konbyen moun li wè li wè ki tèmine, ki gen 5 an, ki gen 10 an, ki pa ka travay. E fò m di nou sa tou, gon seri de moun ki tèmine, ki p ap travay, ki pa gen travay pandan n ap pale an la, se parese yo. Gon seri de moun ou wè k p ap djòb ann Ayiti la ki tèmine. Se paske yo chita sou blòk glas yo, yo panse ke tout bagay ap vin jwenn yo kote yo chita a wi. Kite m di w non. Gon zanmi n konnen ki tèmine etid li inivèsitè li alò. Li pa al depoze CV ankenn kote. Byen ke depoze CV ann Ayiti, sa se yon lòt kastèt chinwa. Depoze CV ann Ayiti se yon lòt kastèt chinwa li ankò, mezanmi. Bon, nou konn ba yo se kolòn yo ye. Men menm lè se te kolòn yo ye, men gen de fwa, zanmi m, depi w al depoze CV an, M gen enpresyon si y ap pran 100 moun, menm lè te gen fot, te gen iregilarite, te gen tout magouy, men ou ka pase. Mwen m toujou di yon moun, se sèvitè de Dye. Menm lè y ap pran 10 moun yon kote, mwen menm depi m al depoze CV m, depi m nan pami 10 la, depi se volonte Bondye, m pa ka pa, m pa ka pa pami moun k ap eli yo, m pa ka pa pami moun y ap pran yo, se si. E gon yon bagay pou nou met nan tèt nou tou. An Ayiti nou pa tèlman kwè nan konpetans. Moun nan fin fòme l pè de konesans li ankò. A, gen de pwofesè ki fin fòme w menm pwofesè w lan li pè pou pa al reprezante peyi an oubyen reprezante enstitisyon an paske l konnen l pa t ba w yon fòmasyon adekwat. Li pa t ba w yon fòmasyon pou ke ou menm w al reprezante. Ok? Ou pa sonje ti istwa sa yo t ap rakonte nou, yo di nou genyen yon pwofesè ki t ap asiste e yon elèv li, ki t ap asiste yon elèv li ki te konstwi e yo di nou yon avyon, ok? Pandan ke tout moun etone, yo wè elèv lan li menm li fè avyon. Epi, pandan ke pwofesè la temwen, anpil elèv temwen. Yo prale, yo prale, misye pral eseye, misye pral eseye avyon an. Pa gen moun ki konn si, gen, pa gen moun ki konnen si se pwofesè la ki te enstwi misye. Epi, lè misye pral eseye avyon, misye met de men nan tèt li, e pwofesè la met de men nan tèt li, paske l konnen lè l t ap fòme misye an, gen de bagay li pa t bay misye, li konnen misye pa t gen ase konpetans pou misye, li menm li reyalize avyon sa. Misye, epi, misye al eseye. Misye met men nan tèt li, li pa konprann. Lè yo mande misye sa, m pa konprann sa k pase, sa k pase. Misye di non, men. Epi lè yo mennen ankèt, yo konnen se misye ki te pwofesè elèv la. Epi elèv la, apa de bèt pwofesè la te ba li an, te gen lòt bèt li t al pran. Sa fè m ap di yon moun k ap swiv nou la, pa janm kontante de ti bèt pwofesè ap ba ou sèlman. Ok? Pa janm kontante de sa pwofesè ap ba ou sèlman. Mete may ou deyò, travay. M toujou di yon elèv, pwofesè w lan la pou l ba w 75 pousan nan savwa w lan. Alò, 25 pousan, eskize mwa. Li gen pou l ba w 25 pousan nan savwa w lan. Lòt 75 pousan se ou ki pral chèche l. Bon, gen de pwofesè ki menm egzajere menm, yo di w yo la pou yo ba ou 20 pousan, 80 pousan se pou w al chèche. M pa kont yo. Fòk nou travay. Enben, elèv sa, sa l fè? Pandan pwofesè w lan t ap ba l yon seri de choz, nou konnen gen yon seri de pwofesè ki toujou di yo p ap bay elèv yo tout savwa w lan, yo p ap ba yo tout trik yo, paske yo pa vle elèv pi fò ke yo. Enben, ou menm ki pral chèche deyò, ki pral met bèt lan, enben, w ap pi fò ke pwofesè w lan. Men pandan misye ale, epi li vini, lè pwofesè lan konnen ke misye ta pral echwe, paske se elèv li, lè l gade l wè anyen pa fèt, misye vini trè byen. Sa l kot misye, li felisite l, li di monchè m felisite w, m met ajenou, m ap mande w ekskiz paske lè m t ap fòme w, gen de bèt m pa t ba ou. Sa te fè m pè lè m wè ke w pral eseye avyon sa. M panse ke lavi w t ap detwi mon ami. Men ou pwouve ke ti sa m t ap ba ou yo, yo pa t sifi, ou t al pran lòt. Ya, li enpòtan. E nan kesyon CV an vre, jan Dany di nou an, afè CV an Ayiti se kolonn li ye. Si w pa kolonn, ebyen ou p ap kapab jwenn djòb an Ayiti. E sesi, dèfwa w konpetan, si w pa dakò antre nan fwod, ou pa dakò fè de bagay contre nature, enben ou p ap ka jwenn djòb an Ayiti. So, peyi an ka chanje. E gen moun ki pa vle tande mo sa wi. Peyi an ka chanje, men e pa modèl moun sa yo m wè la. Peyi tankou gon pastè ki t ap di li, m ap salye pastè David Senexan sou pawòl sa ki t ap di nou ke Bondye pou l, Bondye gen pou l fè yon bagay avèk Ayiti, men se avèk yon lòt jenerasyon, se avèk yon lòt stil de moun, se pa avèk moun sa yo nou wè la. Ok, paske moun ki la yo fòk e sèvo yo, fòk mantalite yo ta reset, fòk yo ta fòmate pou ke nou vin gon lòt moun, ap panse yon seri de lòt moun ki kwè nan chanjman. E sesi, kretyen yo, nou gen responsabilite pa nou nan chanjman Ayiti. Kretyen yo, nou lage bay twòp, nou poze twòp, nou rete sou mòd silans twòp. Ok, pwoblèm peyi a ankò se nou menm moun k ap viv an Ayiti. E sila yo k aletranje tou. Paske gen anpil nan nou k ap ankouraje medyokrite, k ap ankouraje yon seri de fwod k ap fèt. So, bagay yo pa bon. Bagay yo pa bon e bagay yo vrèman terib an Ayiti. Bagay yo vrèman, vrèman terib. So, w ap swiv emisyon pa w lan, Pwoblèm Peyi m, ou sou Radyo C Plus, avèk zanmi w Vladimir Michel. Ebyen, aswè a, sijè ke nou te genyen se ki enterè yon jèn li genyen pou l kontinye etidye an Ayiti. Ok? E jan nou wè bagay yo, jan nou wè moun ki etidye deja yo pa kab travay, yo pa kab fè anyen, ebyen, ki enterè yon moun gen pou l kontinye etidye? Tout moun genyen yon ide de revòlt. Men si yon moun pa wè la fòk ta gen yon revolisyon an Ayiti, se ou nan somèy. Ou nan somèy sosyal, ou nan somèy espirityèl, ou nan tout somèy ki egziste. Vrèman, vrèman, jan zanmi nou di l lan, li gen yon santiman, li anvi revòlte. E se pa ou menm sèlman zanmi m. Moun yo vrèman nan sitiyasyon pou yo revòlte an Ayiti. Moun yo vrèman nan sitiyasyon de revòlt. Lè w pa ka manje e w ta dwe manje. Lè w pa ka pran lari e w ta dwe pran lari. Di m non, kisa k vin nan tèt ou kounye a? Antanke Ayisyen, ou di w ap viv nan yon peyi, ou dwe fonksyone. E dayè, ou bay yon seri de eli manda pou yo reprezante w. E kisa w vle fè an antanke Ayisyen? W ap gen yon santiman de revòlt. W ap anvi revòlte. Men malerezman, revòlte, kiyès ki pral met ansanm avè w pou revòlte? Gen se bout 50 goud, se bout 1000 goud, se bout. Nou gon pwoblèm konsyans. Nou dwe revòlte, nou dwe dekolonize mantal nou, konsyans nou. Ok? Gouvènman ap regle afè pa l, opozisyon ap regle afè pa l. Pa gen youn ki nan enterè peyi. Tan, vwala. Vwala la kesyon. Pa gen youn k ap panse pou peyi. Gouvènman ap regle afè pa l, opozisyon ap regle afè pa l. Men ki kote peyi an menm? Kòm evanjelis Telor te di, le peuple est le grand perdant. Wi, nou se gran pèdan an reyèlman. Bon, bon zanmi m, bon m fini avèk pwendvi sa. Bon, w ap pale de eli Benè. Èske Benè janm gon reprezantan? Si gon moun Benè k ap tande m, apa de Dani ki la a ki gentan fè nou pran. Alan te la talè an tou, m pa konn kot Alan fè. Alan t ap swiv live la. Si gon moun Benè k ap tande nou, di nou kisa yon moun nou te al vote pou reprezante nou, kisa l fè deja? Yon majistra, yon depite, ban m yon reyalizasyon, ban m yon bagay ki make vil Benè, ki make seksyon kominal yo. Ban m yon bagay ke nou konnen nou gon eli, yon moun nou te al vote. Di m non nan seksyon kominal yo, azèk yo, kisa yo fè? Majistra yo, kisa yo fè nan komin nan? E depite an, kisa l fè nan awondisman an? Kisa depite yo fè? Di nou non. Si gen yon moun ki gen yon repons avèk sa, m panse ke mèkredi pwochen nan emisyon Pwoblèm Peyi m w ap genyen pou plase mo pa w. Ok? E nou rive nan fen emisyon an. Mèsi avèk tout moun ki te branche, tout moun ki te konekte, tout moun ki t ap swiv emisyon Pwoblèm Peyi m. E moman rive nou menm pou nou chape poul nou. Pa bliye, emisyon sa li pase sou antèn Radyo Se Plis chak mèkredi 9 è pou rive 11 è nan aswè. Ebyen, kontinye branche. E kontinye branche, kontinye swiv emisyon an e pataje li ansanm avèk zanmi w. Konsa nou menm n ap kapab jwenn yon soulajman, n ap kapab sove sa ke nou kapab sove. Ok, n ap salye zanmi ki te abò, zanmi ki te anba live lan, n ap salye Alan e Lapierre ki te konekte, n ap salye Ronaldo Pierre ki te ansanm avèk nou, n ap salye zanmi nou Dany, e Jean Dany Danger, John Jean Dany Danger, ok, ke nou rele Dany, e lè nou bene ansanm nou te konn ap pataje des choses e tout sa, nou te konn jwe ti foutbòl nou anpil, ok, pa bliye nan epòk sa e te Messi m te ye, ok, nèg yo pa bliye ti non sa, lè yo wè m Messi sa k ap fèt, ok, men m pa jwe foutbòl ankò, m pa jwe foutbòl ankò e mwen ap antame d'autres choses k ap itil sosyete an, ok. E nou ap salye tout lòt zanmi, tout lòt zanmi Benè ki te ansanm avèk nou. E n ap salye zanmi nou, e zanmi nou ki te la ansanm avèk nou, Vladimiz, e ki te ansanm avèk nou. E n ap salye tout lòt zanmi ki te konekte, e sila yo ki te anba live lan, sila yo ki t ap pataje live lan. E nou kontan paske ou te ansanm avèk nou, ou t ap swiv emisyon Pwoblèm Peyi m. Ben nou rive nan moman pou ke nou menm nou fè yon kraze kite sa. Ebyen, randevou se mèkredi pwochen pou yon lòt emisyon, men kite m di w ke demen si Dye vle w ap genyen espas espirityèl avèk pastè David Selexan. E n ap genyen pastè David Selexan nan emisyon Espas Espirityèl. E w ap genyen samdi pwochen, samdi pwochen w ap genyen News Plus, se jounal Radio C Plus. E dimanch, nan emisyon Ekleraj, e w ap genyen Vladimir ankò, Vladimir Michel ankò dèyè mikwo a pou pote emisyon sa pou ou. Yon emisyon ki pral pale de tout sa k ap ravaje. Bon, n t ap pale de pwoblèm peyi nan emisyon Pwoblèm Peyi aswè a la. Ebyen, nou pral genyen pou n pale de pwoblèm legliz, pwoblèm anndan legliz, pwoblèm k ap ravaje legliz la. Men, pou konn tout sa yo, ebyen, se nan Ekleraj. Ekleraj se emisyon k ap ede w konprann tout sa k ap pase anndan legliz. Ekleraj se emisyon k ap ede w konprann tout bagay ke lidè yo fèmen zye sou yo, tout apui yo ta dwe pote yo pa pote yo, tout angajman yo ta dwe pran, misyon yo. Dabò, misyon legliz la, misyon lidè yo, responsablite yo. Ebyen, branche chak dimanch 2 zè 3 zè, emisyon Ekleraj avèk zanmi w Vladimir Michel. Ou kapab rele oubyen ekri nou sou WhatsApp. nan 829 569 31 97, 829 569 31 97, se nimewo pou rele nou pou patisipe nan emisyon nou yo. Ebyen, n ap kontan pou opine ansanm avèk nou paske pral gen anpil, anpil, anpil deba, anpil brase lide. Ou menm ki genyen de sijè, ou kapab toujou fè nou pò de yo pou n vin trete yo nan ekleraj, pou n vin trete yo nan pwoblèm peyi. Mèsi anpil, pa janm bliye, fè lanmou pi gwo priyorite w. Se te zanmi w, Vladimir Michel. Ke Bondye beni w, rete anba zèl Senyè a. Yon pèp ki gen tranche, men ki pa ka.